Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. La n ap gade kote piti a fin vide keke anba ba l, ebyen misye lage pye li. Ebyen se konsa Arab li menm l al manyen Keke pou l wè si Keke vivan, ebyen Keke te gentan met bag la nan men li, ebyen Keke pa mouri. Sa di bagay la pral rèd pou piti a paske Keke p ap jwe ansanm avèk misye ditou. Men antretan gen Dragon Nwa li menm ki t al tann Fanfan, jan Fanfan te ba l randevou ke l ap fè jwenn ansanm avèk Prepre nan raje a. Ebyen misye kanpe l kanpe l pa janm wè moun, lè misye kòmanse dekouraje se konsa Fanfan parèt. Ebyen misye di Fanfan ki bagay sa w fè m la? Ebyen Fanfan fè misye konprann ke Prepre te gentan vini, okontrè l te menm ap swiv Prepre. Misye di kòman w fè pa t atake? Misye di ou konnen m pa ka atake Prepre pou kont mwen. Ebyen nan pale pale Dragon Nwa kòmanse nève. Ebyen misye mande Dragon Nwa kisa w fè? Ebyen Dragon Nwa fè konnen se lig Dragon Nwa li manyen manm misye. Ebyen se konsa nèg yo vire yo ale. Ebyen aprè yon ti tan se konsa Prepre vin debake. Ebyen Prepre ap chache nèg yo, li pa wè wout nèg. Ebyen Prepre trè an kòlè, ebyen misye di depi l jwenn ak nèg yo l ap fini ansanm avèk nèg yo yon fwa. Li p ap bay nèg sa yo chans menm si tou sa yo rele Dragon Nwa a l ap fini a misye nèt. La n ap gade pandan Astrid sou wout la ansanm avèk kouzen l lan, ebyen se konsa yo jwenn ansanm avèk Panda. Ebyen deblozay pete nan mitan yo. Se konsa kouzen li menm san ezite l rale zam li, li vide bal sou Panda. Ebyen lè l wè Panda tonbe misye lage pye l. Ebyen l panse l touye Panda men Panda pa mouri se manje misye potko manje. Jan misye ap rakonte Foulmay lan. Ebyen misye di kòman w fè mwen tonbe w di w tonbe tou, èske w pran bal? Foulmay di se pou tonbe m tonbe tou, pa manje m pa manje tou. Ebyen Foulmay sanble ap pase misye nan tenten. Ebyen misye vrèman fache. Ta sanble bagay yo pral rèd pou Astrid paske misye pral pare pou Astrid la pwochèn fwa. Aprè tout sa k fin pase, ebyen Foulmay sou wout li jwenn ak piti misye Fantom 508 yo. Misye ap kriye, l ap plenyen, l ap rakonte misye kote li touye bòs la. Ebyen Foulmay di misye se kontan pou ta kontan, se byè pou ta bwè. Misye di bagay sa ap ante m, se premye fwa mwen touye yon moun k ap domine m konsa. Ebyen Foulmay di misye pa gen pwoblèm, mwen pral pale ak bòs la pou ou pou l wè si l te ka pran w. Misye di se ta vre li t ap enpòtan anpil paske Arab pral lage nan kò m, Arab ap touye m kanmenm. Ebyen se konsa Foulmay lage pye li. Ebyen pandan Foulmay sou wout li, se konsa misye pral jwenn ak mesye Fantom 508 yo. Ebyen nèg yo di misye kanpe la, ebyen misye pete kouri. Ebyen nèg yo pati dèyè misye. Ebyen kisa nou panse ki pral pase ansanm avèk misye? Èske mesye Fantom 508 yo ap kite misye ale? Oswa y ap kenbe misye pou yo negosye ak Panda? Osinon y ap touye misye? Ou menm ki ta renmen konn sa k pral pase, se ret branche pou pa rate sa k pral pase nan pwochèn epizòd la. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.